fè yon gwo dezòd la. Mateli fè yon gwo dezòd. M pral atire atansyon nèg Viv Ansanm yo sou sa. Mwen tande marenn, m tande marenn ki di lè yo koupe sponsò l lan, Mateli rele youn nan sponsò yo, Mateli di sponsò a pa pran presyon. Mande mwen se mouri Mateli e pa presyon n ap ba w. Ou konn poukisa? An Ayiti nou twò pa moun. An Ayiti nou twò, nou twò san rekonesans. Sa m vle di pa la? M pa gen okenn lyen a Mateli. Yo toujou ap rele m PHTK. M pa gen okenn lyen ak Mateli. Yo toujou ap joure m sou rezo a, vòlè, poukisa w pa site non papa w la Mateli? Pandan m pa gen okenn lyen ansanm avè w. Yo atribiye m avè w menm jan yo atribiye m a Jovenel. On nèg, w al pran malere a nan peyi l ou vin mete l prezidan, ou vin fè touye l la. Epi menm nan lanmò nèg la, menm nan lanmò Jovenel ou di sa non marenn ap pèsekite Jovenel. Epi pou Mateli ouvè djòl li, w al rele sponsò pou di bay Roody sponsò. Mateli m gentan ap chache lis tout biznis ou gen an Ayiti yo. Si w gen grenn nan mouda w Mateli, bay Roody sponsò. W ap ba l sponsò an kachèt. Ou mèt voye kòb yo ba li. Ou mèt fè biznis ou yo bay Roody sponsò. Achèt figi, sousou. Pou l pa di w nan dwòg ankò. Pou l pa di w malpwòp.